yon bal la. Wè, m voye yon bal la. Epi bal la sòti la. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Daviou Show ki antre lakay nou, ki pote yon emisyon ase espesyal pou nou. Donk, nou konnen nou menm nan Daviou Show, tout sa nou gen pou nou fè, pou nou di, pou nou, enfòmasyon nou gen pou nou al chache pou nou pote ba nou, ce sont des informations, m kapab di, ki byen fonde e ki fyab. Donk, nou kapab di, nou menm, depi nou wè nou bay yon nouvèl, donk, tout enfòmasyon nou gen pou nou bay, nou kapab fè enfòmasyon sa yo konfyans. Donk, avan menm nou kontinye, n ap mande nou menm, n ap antre nan menm lojik lan, se abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje link yo, kòmante epi fè lòt zanmi w, fanmi w wè tout sa k ap pase sou teritwa nasyonal la. Donk, semèn dènyè a, nou te vini avèk yon emisyon pou nou, kote nou te prezante nou Barbecue li menm ki t ap prezante tèt li, ki t ap pale de afè 40 milyon goud yo di yo te ba li pou l te kite gaz pase, li t ap pale tou de afè masak ki te fè Lasalin, tou sa. Donk, jodi a ankò, nan menm ribrik sa nou pote pou nou an, n ap pale nou, n ap fè nou wè kòmsi Barbecue ki pral pale, paske nou konnen ke Barbecue li menm li te pran bal. Donk, anpil moun pa ta arive kwè. Nou menm nan Daviou Show, nou pote tout bon enfòmasyon nan bon ti mamit pou nou. Nou pral fè nou wè ke Barbecue li menm, k ap moutre kote ke li te pran bal, kote bal la te pèse, kote bal la te sòti. E nan menm ribrik sa tou, n ap fè nou tande Barbecue tou k ap pale konsènan de relasyon l te gen ansanm avèk Izo, relasyon l te gen ansanm avèk Ti Lapli, depi kilè l pa pale ansanm avèk nèg sa yo. E ki rezon ki fè nèg sa yo yo menm yo vin pa nan G9 ankò. Donk nou konnen G9 se pati, m kapab di se Barbecue li menm ki an tèt li, k ap gouvène. Donk G9 se pati, se afè pa Barbecue menm. Donk nou konnen a yon sèten moman, Izo, Ti Lapli, nèg sa yo menm yo te fè pati de G9. Donk arive nan moman n ap pale an la, chak nèg sa yo chwazi fè wout pa yo. Donk Barbecue li menm li pral eksplike kòman ki fè, rezon ki fè Ti Lapli li menm pran lin pa l, ki rezon ki fè Izo li menm tou, li pran lin pa l. E nan menm moman sa, Barbecue li menm k ap fè kwè, kòmsi, bon, anpil moun pran Barbecue tankou avèk nèg avèk zam. Depi ou gen zam nan men w, yo jis konsidere w konsa, ou se nèg avèk zam. Zam nan men. Donk, Barbecue li menm ki reklame tèt li tankou yon revolisyonè. Donk, yon revolisyonè avèk zam nan men. Se sa m kapab di. Men, nan menm moman sa, Barbecue li menm fè konnen ke li gen rèv pou Ayiti tou. Li gen rèv pou l ta wè li menm yon jou. Si gen nèg avèk zam nan men, se pa kòmsi zam nan men pou ap kidnape moun, pou ap tire moun, men yo kapab gen zam nan men antanke polisye, antanke nèg ki nan lame, tou sa. Donk, avan nou ale pi lwen, nou pral fè nou swiv moman sa, ansanm avèk Barbecue li menm ki t ap pale nan mikwo nou. Ann tande ansanm. Barbecue, mwen gen yon kesyon pou ou la ki vrèman enpòtan. Paske gen anpil fan ki pa gen posiblite pou yo poze w kesyon sa a, men yo menm yo fè nou pa de kesyon sa a, atravè fan sa yo, nou vini avèk kesyon sa a pou ou. Èske w kapab eksplike nou kisa ki lakoz 2 eleman sa yo, tankou Ti Lapli avèk Izo, ki te youn, ki te manm G9 alye, ki te alye G9, ki deside retire kò l nan G9? Pote yon ti eklèsisman pou moun ki ta renmen konnen bagay sa yo. E lè yon moun antre nan G9, ou pa siyen yon bagay, ou pa siyen yon papye ki di e ke mwen nan G9, m nan G9 nèt, e ke m pa ka kite l. E otre choz ankò, e nou gen de kritè pou fè pati de G9. E nou toujou repete l. On katye nou wè ki gen kidnaping, moun pa menm bezwen poze kesyon sa a menm. Depi nou wè on zòn y ap kidnape moun ladan l, li pa nan G9. Paske nou menm nan G9, e ke nou di nou pa nan kidnaping. E nou kanpe dèyè sa. E Ti Lapli se moun mwen pale plis nan 2 mesye sa yo. Ti Lapli, m konn kòmanse pale a Ti Lapli a minwi. Li 3 zè di maten, mwen menm a Ti Lapli ap pale toujou. Men, dyalòg yo te toujou sou sa. Fòk nou goumen kont sistèm sa. Fò w ede m goumen kont sistèm sa. E nèg sa yo mechan, nèg yo pa renmen peyi a. Gade nou met tèt nou ansanm, tan pou nèg yo ankadre nou, yo di se pou gouvènman. Monchè, fòk nou fon jan pou nou pa janm goumen antre nou. Monchè, m ta swete w pa janm leve gè a Krisla ankò. E dyalòg mwen a Ti Lapli e te sa, e te moun mwen te konn pale plis. Izo, m konn pale avè l, men se pa menm dyalòg ke m konn gen a Ti Lapli. M panse ke mesye yo e de granmoun yo ye. E jodi a yo chwazi ke yo pa nan G9. M pa gen pou m kòmante sou sa. Yo jis chwazi pa nan G9, menm jan nenpòt lòt alye ka chwazi kite G9. Men nou pa pale, depi lè yo deside kite G9 la, nou pa pale ankò. E nou te konn pale, mwen menm a Ti Lapli, nou, konbyen tan nou ka gen n pa pale la? Sa ka rive n gen yon mwa depi nou pa pale. M panse ke mwen menm a Ti Lapli te konn pale. E nan dènye entèvansyon m fè yo, kote ke m pale de kidnaping, petèt gen moun ki mal rapòte yo bay Ti Lapli. E ke Ti Lapli li menm tou, li ka fè yon movèz lekti de sa m di an. E ke mwen di yon bagay ki senp. Mwen di ke jodi a tout moun konnen kote ki gen kidnaping yo. Li klè pa gen manti ladan l, tout moun konnen kote ki gen kidnaping yo. Kounye an, mwen menm, mwen te toujou di, Leta pa ka rezoud sa k gen la avèk kout zam. E menm jan, m toujou ap pwone kòmsi pou Ti Lapli, pou Izo, pou yo fè lapè avèk Kris la. Paske zam p ap ka rezoud sa. Okontrè, m toujou di nèg yo, tout bal sa yo, tout zam sa yo n ap goumen youn ak lòt, moun Gran Ravin ap mouri, moun Tibwa ap mouri, moun Vilaj de Dye ap mouri, pito n te pran bouch zam sa yo ansanm, nou te vire l sou siwo libanè yo, m t ap kontan. Pito n te pran bouch zam sa yo ansanm, nou vire l sou politisyen tradisyonèl yo, m t ap kontan. Paske se nèg sa yo ki met peyi a nan eta l ye la. Boujwa santi melanje avèk politisyen santi. Kounye a mwen men sa m te di, m te di tout moun konn kote ki gen kidnaping yo. E nou menm nan G9 nou pa nan kidnaping. Petèt Ti Lapli fache poutèt sa epi depi lò nou pa janm, li pa janm, nou pa janm pale. Men dabitid se te mwen menm ki te konn rele Ti Lapli pi souvan. Kòmsi, ou konnen mwen menm nan, antanke lidè e pòtpawòl G9, m se nèg ki toujou ap pale a tout mesye yo. M se nèg ki toujou, k ap, e mwen k ap pran telefòn mwen pou m rele tout nèg. E ke se mwen ki te konn rele Ti Lapli pi souvan. E ke depi aprè deklarasyon sa a, m kwè l te fè yon entèvyou tou avèk RL Prod. E bon, depi lè a nou pa pale, men mwen menm m se yon moun ki rete ouvè o dyalòg. Depi gen posiblite pou m pale avèk yon nèg e pou lapè. Tankou si m ta jwenn yon opòtinite pou m pale avèk Ti Lapli pou fè lapè nan twazyèm nan, m ap twò kontan pale avè l. Si m ta jwenn yon opòtinite pou m pale avèk Ti Lapli pou nou met tèt nou ansanm, pou nou vire bouch zam yo sou siwo libanè yo a politisyen santi yo, m ap toujou eksplwate opòtinite sa. Men, depi lè a, nou pa pale, m pa gen okenn pwoblèm pèsonèl a mesye yo, mwen jis di yon bagay ki, mwen di yon bagay ki jis, e m kanpe dèyè l, G9 pa nan kidnaping. E depi w nan kidnaping ou pa nan G9. Senp tankou bonjou. Dakò Jimmy Cherizier, se te yon plezi pou nou te gen w sou plato RL Prod pou nou te pale e sitou pou nou te pote kèlke eklèsisman sou yon seri de bagay ke moun yo di. Nou menm nou mete pye nou atè e yon fason pou nou mete les points sur les i, pou nou mete limyè oubyen fikse pwojektè nou sou zòn donb yo, yon fason pou nou retire moun yo nan dout, yon fason pou nou retire moun yo nan sa ke y ap pote ba yo sur les réseaux sociaux. Bon, Babekyou, nou prale, ki dènye mo w? E m ap remèsye e ou menm spesyalman ki fè deplasman, e m ap remèsye tout entènot yo, m ap remèsye RL Prod ki ban m opòtinite pou mwen pale avèk pèp ayisyen an. Paske nou gen mwen anpil moun swiv nou. E dènye mo m pou pèp ayisyen an, li pa ka yon dènye mo paske m poko ap mouri. Èske m ap mouri kounye a? M poko ap mouri. E m ta renmen moutre moun yo sa. Ou wè kote m pran yon bal? M pran yon bal la. Wè, m pran yon bal la. Epi bal la sòti la. Ou wè la, si yon moun ba w kout pwen la, si yon moun ba w kout pwen la, ou ta dwe mouri. Babekyou, nou poko ka fèmen, nou poko ka fèmen emisyon nou, nou ta pral fèmen Babekyou. Men kounye a la, pandan ou montre m kote ou pran bal sa, fè yon ti leve pou moun yo wè ankò. Men sa k pase menm? Ou pa leve l ankò? Men sa k pase menm? Paske lè w pran yon bal nan liy sa menm, men ou ta sipoze tonbe. M pral eksplike w sa. Ou wè kote m pran bal la la, si w pran yon kout pwen la, ou sipoze mouri. Si w pran yon kout pwen la, ou ta sipoze mouri. Mwen, mwen pran yon bal la, m pa mouri. Sa vle di kisa? Sa vle di gran achitèk lan gen yon misyon l voye m vin fè, m poko akonpli misyon an. Ki misyon l ye? Se libere peyi Dayiti anba grif boujwa santi yo. Se libere peyi Dayiti anba grif politisyen tradisyonèl yo. Se libere peyi Dayiti e ke pou dyaspora yo kapab antre vin envesti. Se libere peyi Dayiti e ke pou moun Lasalin, moun Site Solèy, moun e ba Dèlma kapab gen bon jan kay pou yo rete. E emisyon an ap oblije fini l. Pase fòk nou ale. Mèsi anpil pou okazyon an. E dyaspora yo, m renmen nou anpil, pèp ayisyen, m renmen nou anpil. Epi jan n toujou di l lan, sipòte fòs revolisyonè G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout. Nou pa okenn PHTK, nou pa okenn jovenelis, nou pa okenn opozisyon, nou pa gen bòs. Bòs nou se peyi Dayiti. Batay n ap fè a se pou nou, se pou nou menm pèp ayisyen. Ankò yon fwa mèsi epi nou konn sa l ye deja, Jimmy Cherizier Barbecue, kanpe goumen l ye. Kanpe goumen l ye tonton.